Oh, poko. M pa konprann ou. Kay sa gen valè ladan oubyen? M pa konnen. M voye achte yon bagay pou mwen kòmsi m wè ap pase pa anlè konsa. Sa w sot fè? Ou sot pran kòb la oubyen? Ou mèt di m wi. Jis yon ti vole m fè wi. Yon ti vole. Kounye a sè la ou sot lekòl. Epi tou kon ap imite ti vakabon parèy w la. Ou pa wè m fè de pitit gason nou tou de menm jan. Mwen menm. Pa fè m bèl sa oh. Kòman m pa fè bèl sa a? Tout sa m di m la. Kòman m pa fè bèl sa a? Bon, m pa konnen sa pou m di manman m tou. E mwen m vini m ap bay nou lòl pa reponn. Kisa w ap di sa? Se pa kounye a jodi m ap imite lòt jèn jan paran yo la kounye a m vin di poukisa m di sa. M di w lè manman m vini, m ap di sa. Ok bon. Kòm nou tande monte wè radyo, m ap tande ti mizik an mwen vini. Ah, pa di sa non. Ok, pa swiv mwen. Ah. Fè diferans, fè diferans ant rapè e gangstè. W ap mache, chodyè nan kou. Fè diferans ant rapè e gangstè. Baz la vrèman yon dèy, m te ka di yon dèy men koz nèg yo pa poste kounya men. Antouka m li depi jou sèy la kwaze avèl la m pa janm wè misye. Ou ka byen wè men paran misye fè misye kite zòn nan papa. Wi se a kay di paran yo sa epi On bon vye nèg wi, misye te kòmanse bon wi nan deksè a. Jan fanm pale nèg konn bout fanm anpil. Wi, manzè ka di sa vre men. Men mesye sa se pa pou sa pou baz la kraze. Wi baz la pa ka kraze. Ou konprann sa m di w non. Ou konprann sa m di w. On grenn sòlda tonbe sa pa vle di lame a kraze pou sa. Egzakteman, n ap toujou kale ti gwòg nou. Jodi a n pa rale l non. Ebyen mesye. Chak jou m ap bif ou m ap ba w trap. E lè l reponn mwen m ap ba w frap. Tanperaman n sòt tankou grap. Lè pou n atis fòk nou gen djab. Woy, men zen an, gad on krim. Manhattan fèk viktim. Nou se sèl aktè nan yon fim. O Bondye, gad on team. Depi n fouye dwèt nou l ap bay san. Dayè nou fout deja konpetan. Pou fek sa yo m deja mete gan. M atak beat la. Yeah, respè, pull up. Gwo boutèy Remy nan men w, ou pa ka bwè tout. Eh, vakabon. Bon, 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 non, bon, met yon bagay pou ou. Bon, met yon bagay pou ou. Yo, gou a la fini a. Ah, yeah, ebyen. Yeah, yo, post sticker a pou nou nan. Chaje l wi, bro. Yeah, yeah, m ap jete tout bagay pou nou. Mache, chodyè nan kou, fè diferans ant trapè e gangstè. Hey, Brenda! Oh, Chichi! Kòman w ye? M anfòm, e ou? Toujou sou mòd zuzu wi, m kanpe nan lari fè foto. Ou konnen fò w gad vizaj la detanzantan. Pa okipe w. Antouka sè m, ou konnen mwen menm, e lekòl m ap soti la, granmoun nan pitit li pa ofri w anyen, tout jounen lekòl, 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 yon lekòl ki pa ka fini. Lè konsa lekòl poko kraze? E bon. Lekòl sa pitit, e tankou m te ka di w se lekòl la nèt m rete, e papa m ak manman m se sa yo renmen. Ah ah! Ou menm k ap fè esklav sa, mwen depi m ni difòm lakay mwen. Ou pa serye ou menm. An pasan, sa w kanpe la w fè? Ah pitit, pou yon kòb y ap fè m mache konsa wi, malgre sa m pa di nou pa a pye m ye, m bouke m fon kanpe la. Tèt chaje pitit. An pasan, m gon bagay pou m di w, sa w konnen? Lòt jou m rankontre yon ti gason men malgre m pa tèlman enterese de bay renmen ke sa, ou konnen papa m, manman m tou pa tèlman dakò. Men li ban m pawòl, li ban m pawòl epi li eseye konvenk mwen malgre l fin pran nimewo a. M vin santi sa pa fè m byen wi men m eseye pale ansanm avè l de tout fason. M di kanmenm, men nou poko renmen non. M di kanmenm fòde m di w sa, ou konnen e zanmi m ye lontan nou pa rankontre, fòde m di w. Bon kleren nap bwè la wi. Alèz. Genlè w gentan ay Richie. Oh! Bon kleren m bwè la. Epi m pa santi anyen non frè. Ou konnen m abitye, m abitye. Pi touye monchè. Yo, palan de sa menn. Mizik la m panse se pa t ap fè tout fwa sa non. M te gentan di w m ap fèt monchè. sezi baz, tout chofè moto sèl li y ap woule baz. Bon, m sot wè animatè ap rele m bagay sa yo. Yo, m tèlman kontan Bena. Poko wè ti vil sa, mwen k ap domine, ou konprann? Gon pati moun yo renmen anpil. Bon mouton, bon mouton, bon pati moun yo plis renmen ankò. Boule m, pati pa m nan. La m santi sèl tankou manje ki pa gen sèl, m vle fè w konnen ou se sèl. Yo! Tèlman renmen pati sa baz. Oh, baz. Aprè m fè 7 fwa m ap koute l. A minui m ekri. M rive m tande vwa w, wi, tèlman m koute l baz. Nèg yo di kòmsi lè m ap bwè a m pa konn poukisa m ap bwè. Lè m ap bwè se pou vibe wi m bwè. Ou konn sa m di w lan men. So, ebyen, kontinye pataje mizik lan mwen, paske m bezwen hit la plis. Pa di. E kote l rete? Bon, jiska mentenan, m pa konn lakay li dirèkteman. Men, ou konnen, nou pa tèlman ko pale souvan tou non, paske sa pa gen tèlman anpil jou depi m rankontre l la. Byen kontan tande nouvèl ou avan w rive pi lwen sèlman avè l, chache konn pou li. Tankou enfòmasyon, mande enfòmasyon pou li. Ah wi, bèl ide. Pitit, ban m nimewo non pou w ka pale m plis de ti gason sa. Ou konnen m cho. Fò m konnen. M konnen w. Telefòn nan m mete l pou ou. M kontan wè w pitit, ou bèl. Se pa pase m kontan wè w tou. Ebyen ann fè yon tan ansanm men la e m ap fè la. Ann ale non. Zanmi. Fè diferans avè m sou renmen w. Nèg yo ovèdoz kite touche nè m. Ak mwen k ap fè la epi yo vin detay. Ekri yo pa mennen fout mache sal. Vini vini pou m ka flow. Y ap mache sal nan studio ti grapyè dlo. Kenbe, kenbe karaktè nou tout ti mesye. Malgre m konnen gen nan nou ki blese. Ok, mesye onèt, tete. Depi l vini la wi m ap tete, tete, mesye. Low battery, please charge. Nan gèt. Kila, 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 kila. Non, non, eh, piti, Ou piti mennen pou nou konnen ki mi ka la mwen plas. Ou pa prezante piti a, li pa ka prezante sou mwen. Sa gen la fanmi, sa gen la, ou konn, se la pa twò bon. Oh, ou fè kò nan baz. Yeah, piti fè kò ou la ka, men. Piti a gen lè wi, mesye. Moun sa m di w piti. Ou kay ouvri kò piti. Ouvè kò w men moun sa m di w. Ou alèz wi. Shit. Depi w la se frè nou ye. Ou wè depi w la menm se frè nou ye nou menm. Shit. Mesye wè la Wè mesye. M konn ap fimen mwen. Mesye kisa n ap fè konsa mesye? N ap jwe nan baz epi nou afè nou pa ka gen chay. Manje chay mesye. Solèy la banm pwoblèm depi maten. Play by Mesye kisa n ap fè konsa nan baz? Oh. Banm bay piti a. Yo! Ou wè bagay sa ka vid la men sa fè m sonje Widley wi men. Anpil wi nèg, sa fè tris wi men. Kenly wi Kenly, m bliye sa wi. On bon grenn wi men. Ou wè se non misye m gentan ap site la. Genlè piti an wi li ye vre. Oh, misye rèd wi men. An nou rèd bò isi a, nou vle imite m. Ouvè kò w, ou pa bezwen pè, ouvè kò w piti, ouvè kò w. Ou genlè poko konn moun. Non baz, ouvè kò w, ouvè kò w. Se konsa m di w. A piti a vle varye nan men nou. Misye rèd pou m di w rèd mennen ba w la. Rèd mi ye, ou konn sa m vle di w la. Mwen sa. Ou wè nèg sa k kite baz la, ki frè m nan Kendy wi. Oh, frè m wi. Oh! Papa m ap pale nou pou Dexter, pa panse li ka kite, li ka fè m kite Dexter. Blag la bon, ti frè m ou ye. Konbatan. Tonnè kraze m mesye. Mesye, mesye, manman m wi, papa m Dexter, mesye. Shit. Kore m, kore m monchè. Yo, wè mwen menm, m kite lakay la poutèt Dexter. E frè la kote? Oh, m pa bay presyon, m pa pran, ah, yo depòte misye nan katye a mèt. Chita, chita, wè pou baz sa, men m pa pè depanse kòb, wè chak jou se Remy Matin. Yeah, on sa m vle di la. Wè la, m kòmanse met kòb, m kòmanse met bagay nan baz sa, men, wè sa pou nou bwè, pou nou bwè. Alèz! Kilè ki pral Gèt manman lavi, gade. Wè sa ankò, sa pou nou ka, sa pou drip, pou nou drip. Yeah. Yeah, pou nou drip. Pitit, se pa kay, wi nou ye, wi. Alèz, alèz. Oh my God. La diferans. Boum. Oh, sa ki la ti mesye? Oh, yo, m piti m ba lo, m ba lo. Sa ki la mesye? Kòman w pase kou? Ou pa tande yo rele w, men. Avanse non. Avanse. Lo piti w ap fè bagay. Ou pa pran ti bagay, men. Mesye, ki jan de bagay sa, mesye? Ou pa wè, boy. Pa li, pa li. Ou pa wè. Pran bay men. Yo, ou pa wè, men. Ouvè kò w avè nou, avè nou, ouvè kò w. Ki jan yo rele bagay sa n ap fè a la? Mesye, èske nou panse ke se sa n ap fè a? Nou panse se li menm ki pi meyè chemen an pou nou? Nou panse ou pa konn sa n ap fè a, men. Wè. Men pi bon chemen an pou mwen menm, mesye. Pi bon chemen. Ou pa mache ladan l. Se ladan l ke m soti menm. Men pou sa, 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 ouvè, a, ouvè kò w. Kòb sa ki la. Ban m pale avèk. Pastè legliz yo k ap mache kouche pit moun yo, nou menm nan bazar la, Pou mwen menm m pa nan bagay sa. Sa n ap fè a ou pi saj pase nou. Ban m di nou bagay, wè mwen menm konsèy mwen pou nou, m panse ke sa n ap fè a se pa rale rale fimen, bwè. Zanmi, poukisa nou pa fè menm chemen avè m, pran yon bib, oubyen yon liv chan, chak moun gen afè, wè la, sa pi bon pou wè sa, tonnè boule m, wè, ban m mouto. Se fè vrèman chemen an. Se ale lekòl. Fè chemen an cheri. Boule kò, men sa vrè chemen an. M swete ke nou reflechi avèk sa ke m di nou. On jou na di ke frè Wendley te pase kote nou, li te di non, non, non. Frè Wendley, fout deplase nou konsa. Deplase nou, deplase nou. Men sof ke m swete ke nou fè, ke nou ale. Mete, mete rad sou ou, bagay. Ale, men ale, ale. Ale. Gade. Na swete ke m te pale avèk nou. Shit, yo ale men, gade kaka yo, ou pa bòzò menm non. Mesye. Tande non cheri. Se petèt kounye a pou nou kòmanse planifye kote n ap voye timoun yo, paske peyi a tèlman pa bon la nan moman an. Sa w di a la se yon gwo pawòl ou di a vrèman vre wi. Men planifikasyon an se yonn. Raple w m te di w m ap fè paspò pou timoun yo, ou pa t janm dakò fè sa bonè. Èske se nan peyi a timoun yo pral rete oubyen se yon lòt kote n ap voye yo? Ebyen, n ap panse pou nou konnen kote n ap voye yo epitou paspò a p ap tèlman pwoblèm nou. Ki kote nou detan? Kòb ki pou ta rete nou, sa pa ka rete nou. Ou ka, ban m di w, ou ka gen kòb nan peyi a epi ou pa ka regle yon bagay ijan, rezon peyi a pa yon peyi ki gen bon fonksyònman nan moman sa yo. Wi. Yon peyi tèt anba peyi a ye. Se pou chèche fè yon bagay nan men nou la men lwa tèmine la. Fò nou gentan konnen kote n ap voye yo. Bagay sa mande anpil tan pou nou pale sou sa, pou nou pran plis tan. Men pwoblèm nan la, se paske nou prèske pa gen tan menm ditou. Lè m soti, ou menm ou lakay la, lè m retounen lakay la, ou pa la, ou gentan soti. Cheri nou vin manke tan pou timoun yo an paran de sa. Serye, menm kontwòl kay la m prèske pa gen. Nou manke voye zye sou yo, nou pa konn sa y ap regle non. Gade avan yè la m ap antre la, gad kòman m kwaze avèk li. Nan kay la, l ap antre pantalon anba dèyè l. Bagay sa, bagay m konn wè jèn gason nan lari ap fè, se li menm timoun mwen kòmanse ap fè, m pa renmen l ditou. Bagay sa yo ban m anpil pwoblèm nan peyi a. Tout sa yo, se yon bagay dèyè ki kache, n ap konplis nan yo paske nou manke tan pou yo. Pwoblèm nan pral mande, genlè n ap oblije pran yon moun met nan kay la, n ap bay timoun yo gad di kò pou yo ka pwoteje yo nan kay la. Timoun pa, moun pa ka veye timoun yo. Non, si yo gon gad di kò kounye a, n ap ka jere Pito di n ap bat nou pou yon moun mete nan biznis lan, plis tan nou t ap pase nan biznis lan, nou p ap pase yon kò pou nou pase plis tan ak timoun yo. Ou konnen se nou k pou veye timoun yo, moun pa ka veye yo pou nou vrèman. Sa w di a enpòtan wi. Men si w gen kèk moun pa ou mèt fè tchekòp la, mwen se l ap posib pou nou ta fè sa. Yeah, m ap kòmanse kontakte kèk moun. Kèk moun de konfyans. M konnen kèk moun ap jwenn yon bon moun pou m mete nan biznis la. Pou ka jere sa pou nou. Paske m pa ta vle biznis mwen vin an bès non, paske antrepriz mwen se yon bagay m depanse anpil pou antrepriz yo, m pa vle pou yo vin an bès non. M ap jere sa. M ap jwenn bon moun pou m mete ladan, moun m fè konfyans m ap jwenn. M ap jere sa. Moun sa fè yon pakèt shit avè. M ap fè.